Salut, salut, salut tout moun, bienvenue back sou YouTube channel mwen an. So, si nou pa bliye abòne, pataje videyo a, like e kòmante anba videyo a pou di m ki videyo ou ta renmen m fè next, m ap fè l pou nou. Jodi a nou gentan konnen depi m vin la se yon prank. Mwen vin a yon prank, m pral rele kèk moun, m pral di yo mwen pran mennaj yo nan men yo pou m wè reyaksyon yo. So, pa bliye like videyo a, kòmante, and then pataje l. Ou gentan konnen si w vle YouTube channel la grandi, fò w abòne, epi pataje l pou lòt moun ka vini pou l ka grandi. So, jan m te di a, jodi a se yon prank. Ok. M pral rele kèk moun, m pral di yo m pran mennaj yo nan men yo. Best prank ever. M renmen fè prank sa yo. M pa konn si m pa manman moun nan, m pa papa l. Pa vre? So nou pral rele Elsa. Ou kè m ap sote, timoun. Lè m ap fè prank sa yo, kè m sote, hein. Bouch mwen tèlman klewazye mwen ki sot manje spaghetti. Woy, m sot manje spaghetti, bouch mwen klere. Hello. Alo? Yeah. Bonswa, èske se Berlo? Yeah, se li menm. So, m te gen yon bagay, m te rele w paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. Se kiyès, please? Ou pa bezwen konnen, m pa kwè sa tèlman enpòtan. So, Si w pa ka di m kiyès, m pa kwè m ap tande w tou non. Ok, non m se Jenny. Jenny. Yes. Ou jwenn nan telefòn mwen? So, gon moun ki zanmi w. Li di m konsa, Ki moun sa? W ap pede poste Edou. Poukisa w ap pede poste Edou konsa? Wow. Like, Wow. Mwen menm a Edou, Trè etonan. Mwen menm a Edou, nou prèske like gen 5 mwa ansanm. Wi, m te rele w pou m te fè w konn sa. Wow. Mwen menm pa tèlman etone. Oh, kòman sa? Mwen a Edou gen 3 zan, m pa etone pou sa. Edou deyò ap bay pou m pa kyè pou sa. Enben, m te jis rele w pou m di ki. Enben, ou konn yon bagay? M te. Bon bagay cheri, tout moun ka Edou konnen m. Tande, tout moun ka Edou konnen m, tout moun konnen mwen renmen Edou. Si Edou renmen avè w, si se de kou l ap ba w, just jere de kou la, just pou w pa t bezwen menm te rele m pou te vin fè m esplikasyon sa. De kou? Kòman? Alo? Nou poko nan bagay sa yo. Alo? So, m te rele w pou m di w kite Edou an repo paske li m vle moun pa m nan sa. Wow. Pa etone non. So, yeah. E moun pa m nan, li di konsa li vle kite avè w, but li poko jwenn mwayen pou l kite avè w. Wow. Kounye a m rele w pou m di w sa, li di mwen mèt rele w, men mèt di w sa. Kounye a m rele w pou m di w sa. Wow. M pa fin tèlman etone. Ebyen, nou pap ka pataje l, e sa fè m rele w. Nou pap ka pataje l. Bon, ki sèvis w ap rann mwen, just mete Edou sou call la. Ok. Just add Edou sou call la epi that's it. Wi, ou mèt mete Edou sou call la. Timoun, li di m l ap met mennaj li a sou call la. Non, m pa wè bezwen pou m mete Edou sou call la, non. Ou te di w, e ou t bezwen mete l, mwen m pa bezwen mete l. Mwen di w konsa, se mennaj mwen kite l an repo. E sa sèlman m te vin di w. M pa nan pil pale anpil, pil diskisyon. Si w gon bagay pou w diskite, al diskite l a Edou. Mwen m gentan pale avè l deja. Mwen menm a Edou nou gentan pale deja, m pa wè pou ki rezon pou m mete Edou sou kòl lan. Si Edou, si w di mwen menm mwen di w m pap ka pataje Edou avè w. Waw. Like, swa w kite Edou, oubyen nou pataje l. Swa w kite l, si w pa vle kite l, n ap pataje l. Dan move! Jiska prezan m pa wè kiyès k ap pale a toujou. M jis, m still lwen. Enben ti cheri m te jis vle di w kite mennaj mwen an repo. Ok, ok, ki kote w jwenn a telefòn mwen? Ou pa bezwen konn tout bagay sa yo, sèlman m di w kite l an repo. Non, fò bon, fò bon m jwenn avèk telefòn mwen. Ou pa bezwen jwenn ak tout bagay sa yo. Moun non, m panse l vrèman enpòtan. Jan chèche, jan twouve. Jan chèche. Telefòn mwen pa nan lari konsa. Jan chèche, jan twouve, ok? What you mean jan chèche, jan twouve? Yes, m chèche, m jwenn li. Wow. M pa fin tèlman etone. Détective Jenny. Pa konnen m te gen yon nèg gade. Je suis détective Jenny. M chèche nimewo w, mwen jwenn li, mwen rele w. M prale m pa gen anyen pou m di w. Swa w kite Edou an repo, si w pa kite l mwen m ap vin fè w kite Edou. I'm sorry. Sa m di w fè a w pa fè l non, just add Edou sou call la I can't share him. Kòman pou m add li a? M gentan pale avè l deja. Si w ap add li se ou menm k ap add li, sa afè w menm a Edou, m gentan pale avè l deja. M pa kwè m gen pou m add Edou non. Men cheri m pa gen anyen pou m di w. Jis kite mari m an repo. Merci beaucoup. Bye. Ayy kou pa fèl la. Prank la ap mache. Prank, prank, prank. M ap prank moun jiskaske m pa konnen. That was a good one. Pou jiskaprezan. Prank sa se te yon bon prank timoun. M pran li kou pa apèl la. Nou pral rele next moun nan. So, ann retounen rele moun sa ankò ki pat pran apèl la. Hello? Yeah. Se Edwin silvouplè? Wi. Bonswa Edwin. Bonswa, se kiyès silvouplè? Ah, non pa m se Jenny. Jenny? Yes, non pa m se Jenny. Ok, so kijan w fè gen nimewo mwen? Ah, mwen te bezwen nimewo w, mwen chèche l, mwen jwenn li paske m gen m prèske gen 9 mwa depi mwen menm a Dave, epi m fèk aprann ke ou menm a Dave nou ansanm. Wi, wi, sa di. M prèske gen 9 mwa mwen menm a Dave, m fèk aprann ou menm a Dave ou ansanm. Ok, and then what? And then, m te vle w fè w konn sa. E vre. Oh, sa k funny la? M te jis rele w pou m di w sa w kite Dave. Paske m pa ka nan relasyon ansanm avè l pou l gen yon lòt moun. Si li deside gen yon lòt moun akote, sa pa pwoblèm non. Ok. And then pou m di w yon bagay cheri. I mean, I don't know si sa yon prank or not, but cheri, you know what? Mwen menm a Dave, I mean, moun pa ka fè nou kite, ok? Anben moun pa ka, anben mwen menm a Dave tou moun pa ka fè nou kite tou cheri. Ok, so. M te jis pa vle pataje l avè w, se tou. Ok, well. So, e ou menm ki ta plede rele m depi maten sa? M pa rele w, m pa t ap rele w depi maten. Talè a m rele w m pa jwenn ou, kounye a m try again. Ok, ou try again. And then lè w try again nan ou jwenn mwen. Yes. You know what, you funny. M pa wè sa non, m pa wè anyen m di ki funny. Funny cheri. And then, M pa wè anyen m di ki funny la. M pa konn poukisa m funny an. Yeah, funny, 'cause m abitye, you know, moun nan w ap pou, I don't know why ou rele m w ap di sa ou menm avèk Dave gen 9 mwa se si bò. That's not my business, okay? It should be. And m pa kwè sa. And then kijan w fè konn Dave? Li ta dwe biznis ou. Li ta dwe biznis ou paske mwen m rele w pou m di w kite Dave an repo nou p ap ka pataje l. Kite Dave an repo. Yes. Nou p ap ka pataje l, sis. Nou p ap ka pataje l. Ban m di w. Nou p ap ka pataje. Non, nou p ap ka pataje Dave, c'est tout. E sa m te vle di w. Kijan w rele? Jennifer, right? M rele Jenny. Ok. M pa konn sa w ap fè, sis, nou p ap ka pataje. M pa pral fè anyen, m pa pral fè anyen ankò, 'cause mwen avèk Dave nou p ap kite, ok? Enben nou p ap kite, enben w ap oblije kite avè l wi cheri. Mwen m ap oblije kite avè l? Wi, w ap oblije kite avè l. M di w, si w bezwen pale avè m, ou pa ka di ou pa ka rele m nan telefòn. W ap chèche konn wout kay mwen, then w ap vin lakay mwen pou nou regle as bagay sa. 'Cause I don't know you, you don't know me. So, exactly, I don't know you, m pa konnen w, m rele w pou m di w kiyès mwen ye e kiyès Dave ye pou mwen. And then how ou gen nimewo telefòn mwen? M chèche jwenn li. Pa gen bagay ou bezwen nan vi a ou pa chèche ou pa jwenn li non. Sitou ou twouve mennaj ou ap twonpe w avè lòt moun, w ap jwenn nimewo telefòn li depi w vle l. He's my only nigga, okay? And then m pa kwè li gen yon lòt moun, okay? I mean, nan moman nou rive an la, and then pou sa ta rive, girl. So, kisa w ap fè? What you mean, kisa m ap fè? Kisa w ap fè? Non, baby girl, m p ap kite l pou ou. M p ap kite l pou ou. Bon, m bezwen pou m kite l pou ou. Ou funny. Ou funny tou, wi. Depi maten m pa ri, m w ap fè m ri la. Ok, ou funny, ou funny. Ou funny tou, wi, cheri. Ok, thank you. You're welcome. Li rele m byen serye, l ap di w sa, oh, li aprann ke mwen m avèk Dave, bagay sa yo pa gen 9 mwa avèk Dave. Like, what the fuck? Hey, m pa wè, m pa vle gen ankenn pwoblèm avè w jiskaprezan. Si m ta gen yon pwoblèm a moun a Dave, m ta prale, m ta ba l kout pwen, m ta bat li, whatever. Because e li menm ki fè mès li. So, m rele w pou m jis fè w konnen. Avan m reyaji, avan m al reyaji, m te bezwen konnen si se verite. But kounye a ou konfime se verite. So, kounye a m pral aji sou Dave. Ok, so you know what? I mean, ou te sipoze pale avèk Dave anvan, and then pou vin kote m, ok? Oh, ok, but m te jis vle w kite mari m an repo, that's it. Kite l an repo. Oh. Cheri, m p ap ka kite l pou ou. Ou pa vle kite l, mwen menm, that's it. Mwen m p ap ka kite l pou ou. N ap oblije pataje l. N ap oblije pataje l. Ou pa tande depi w lè w piti, ou pa tande manman w ap di w fò w pataje? Depi lè m piti, m tande manman m ap di m fò m pataje. N ap pataje Dave. Alright, cheri, n ap pataje, ok? Ebyen, ok. Ok. Bye. Alright, bye. Li cool. Li cool, but m still pran nan prank la anyways. So, m pral rele Belou a back. M rele Belou. M pral di se yon prank. Hello? Yeah. Yeah. It's a prank, sorry. Hello back, m di se yon prank. Sorry. E zanmi w ki ban m nimewo w. Ka pran telefòn mwen? I just told you. Just a mande moun nan non, kòman fè konn non ki bò telefòn mwen pou fè sa. Enben, ok. Enben, ok, bye. Bye. Well, kiyès ki gen tout bagay sa yo, pitit? M pral block ou now. Talking about. What you talking about, girl? Rele moun. Block. Thank you. Next. Next caller. Next caller. W ap vin di m. M nan tout tenten sa yo. Si w te renmen videyo a guys, n ap fèmen videyo a la paske dènye moun m rele a pa reponn. So m fèmen videyo a la. Mèsi si w te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye like, pataje, and then kòmante anba videyo a. Di m ki lòt si nou ta renmen pi plis prank konsa toujou. M la m ap fè prank lan. Si w fèk parèt sou channel mwen an, ou gad videyo sa, ou renmen m, ou renmen videyo m poste yo, pa bliye abòne. Abòne si ou pa ou nou, ou fèk parèt sou channel mwen an. A pa bliye pou abòne a channel la pou nou ka rive a 100 abòne nan fen mwa sa. M ap vin a challenge, lòt prank, pi plis prank, pi plis challenge. So, mèsi paske w te gad videyo a. Bye!.